Kounye a li rele m, pandan mwen wè se li k rele m nan. Epi mwen di, sa l genyen, ki pwoblèm ni? Li di, wi, fòk mwen vin nan jijman. M di, ki jijman? Li di m, jijman familyal. M di, o, nan ki pawòl mwen ye? M pa nan kont a leta, m pa nan kont avè w, m pa nan kont avèk bagay, avèk pyès moun. Ou di m konsa pou m vin nan jijman. Ki jijman? Kounye a li di m konsa, wi, nan jijman familyal. Kounye a, mari m nan ta pral travay, mari m nan di, bon, Yolande, pa gen pwoblèm, si toutfwa l ap travay lopital la, li di w, li blan yo rele w, epi li menm li rele w ankò, li di w fòk w al nan jijman, m ap akonpanye w pou m al nan jijman, menm si m pa konn pale espanyòl, men m konn de mo, m ap tande sa yo di. Lè m rive, m wè jijman an te kòmanse sou telefòn, nan yon chanm, yon pakèt matwòn avè li menm sèlman, yo t ap pale. Apre sa, nou rele l nan telefòn, li vin akonpanye nou, li rantre avèk nou. Apre sa, li di m konsa, blan yo di konsa, y ap ede m. Mwen di, nan ki sans y ap ede m? Nan kisa y ap ban mwen? Kisa y ap ede m? Li di, wi, y ap ede m nan kay, y ap ede m nan manje. Mwen di, m pa bezwen anyen, paske m pare tout bagay pou pitit mwen, m gen tout afè m. M pa bezwen anyen, m gen tout bagay mwen, paske m pa nan nesesite bagay, m pare tout bagay paske m te konn se yon pitit m ap fè. Se pa yon poupe m ap fè, m te gentan konn tout sa m t ap fè. E se yon pitit ke m te pote, se yon pitit m ap fè, m gen tout afè m. Li di blan yo, m pa konn kisa l di blan yo, blan yo moute epòl yo, m pa konn kisa l vin te di blan yo an espanyòl, m pa konnen. Paske mari m te gentan sòti. Apre sa, li di, y ap kenbe m pou 2 semèn. M di m pa gen pwoblèm, kenbe pou 2 semèn nan men m pa gen anyen, m pa t pote anyen, m pral lakay mwen. Apre sa, yo vin sòti avè m, yo travèse pa lòt bò anfas lopital la ansanm avè m, epi yo pale avèk yon blan, epi annapre li menm yo rantre avèk blan an, yo pale, apre sa yo fè m rantre. Mwen yo konsilte m, yo met bagay, yo mande m kisa m santi, mwen di, èske m konn santi tèt fè mal, mwen di non, mwen di, yo di m èske kòman m konn santi m, mwen di m pa santi m anyen, anyen, anyen. Kounye a, dam nan pale ansanm avè l, li ba l yon papye, papye dam nan ba li a, li di m men, kenbe l nan men m lè m rive, pa pase lakay mwen, pase lopital kote m rete a, nan zòn kote m rete a. Vrèman, m lonje l ba mari m, mwen di, pase lopital la, pou w mande esplikasyon. Matwòn nan annik pran l, li annik gade l, epi li di mari m nan mèt ale. Pandan mari m nan lakay la, l ap okipe kò l, lè m gade m tande pòt mwen frape. Mwen di mari m nan, men yon moun ap frape pòt la, al gade kiyès sa. Lè m gade mwen wè se matwòn ki bò lakay mwen an a tout machin anbilans, li vin chèche m, li di, Yolande, Yolande, m vin chache w. M di sa k genyen, li di wi ou pa pote w byen, l ap konsilte, pa pote byen, li vin chache m. Konminezon yo. Kounye a, mwen menm, m vrèman vre, m foure rad sou mwen, m pran malèt m ale. Yo di m pou m fè 2 semèn, mwen fè 2 semèn nan. Mwen fè 2 semèn mizè m ap pase lopital la. 2 semèn mizè a, se pen, te yo ban mwen lopital la, manje yo ban mwen lopital yo, m pa ka manje yo. E mwen di Ayisyen an, manje yo ban mwen lopital yo, m pa ka manje yo, jan de manje sa yo, paske m pa blan, mwen pa ka manje manje sa yo. Èske mari m nan pa ka pote bonbon, lòt bagay pou mwen? Li di m non, yo pa resevwa manje. Kounye a mwen di, anben, silvouplè, achte yon ti bidon dlo pou mwen. Li di m konsa, pa gen dlo deyò a. Mwen fè jounen an, mwen gwo vant, mwen fè jounen an san dlo, san bwè dlo, ti pen, ti te ak nan vant mwen fè jounen an. Kounye a lè m rele mari m lan, mwen di mari m nan, èske l ap kite m mouri lopital la? Men jodi a fè m 5 jou, se dlo banyo a, m pral lage, m ap lage dlo a ba nou pou nou wè. Se dlo banyo a, Ayisyen an tout blan di se pou m bwè, mwen m pa abitye bwè dlo kri. Antoulèka, fon fason pou pote yon bidon dlo pou mwen. Lè l pote bidon dlo a pou mwen, mesye a di konsa, anvan pou l te pote dlo a, fòk li di sa anvan, fòk li te di l sa anvan, anvan pou l te pot dlo a. Men kanmenm, mwen gentan pran dlo a. Apre sa, lè dlo m vin fini, eleman pa vle pou yo, pou m pran, pou m bwè dlo. Mwen fè 3 jou san bwè dlo. Kounye a, lè yo vin ban m manje, y ap mande m, Yolanda, ¿qué pasó, qué pasó? Mwen m pa konn, mwen di, m fèmen m konsa paske m pa konn sa yo di a. Mwen di, rele Ayisyen an, rele Ayisyen, se Ayisyen ki konn pale. Lè yo rele l, lè yo di, ¿qué pasó? Kisa w genyen, kisa w pa, poukisa w pa manje? Mwen di m pa abitye a manje. Paske figi nou, moun Facebook yo, Ayisyen an di konsa, mwen di se kaka blan yo konn manje. Konnya, blan yo pa di B, blan yo pa di C, blan yo ap priye Bondye lè m gen tranche, lè m akouche, kisa yo pral fè avè m? Konnya, lè m vin gen tranche, konnya pou 5 avril mwen gen tranche, pandan m gen tranche a, epi. Ayisyen an pa t la, Ayisyen an pran telefòn mwen, Ayisyen an di m konsa pou m ba l paspò m, mwen di Ayisyen an konsa, ke m pap ka ba w paspò, m rele mari m pou mari m ba w paspò, li di konsa, nan ki bagay mari sa, ki bagay, mwen di se mari m ki te rantre m isi, se mari m ki, paspò m nan men mari m li ye. Kounye a li di, wi, antouka, antoulèka rele mari w di pou pot paspò w. Kounye a lè yo rantre nan sal operasyon avè m, byeneme m, sè m, frè m yo nou pa mande m kont. Mwen wè eleman, se li k ap fè tout bagay avèk moun yo. M pa wè mari m, mari m deyò, yo pa vle pou mari m rantre, li k ap fè tout bagay avèk blan yo. De je m kale gade, depi pitit la fin soti, fanmi m, ras mwen yo, moun yo leve pete pou, yo pete kouri a pitit. Mwen pa janm wè moun yo ankò. Lè m resi vin wè moun yo, Sè m, fanmi m, ras mwen yo, lè m resi vin wè moun yo, moun yo vin koud mwen. Se tankou se yon solisyon yo fè pou mwen. Kote m kouche a, tankou m tankou se yon mò. M di Jezi, m pèdi pitit mwen an, m pèdi, m ap pèdi vi m ankò, m ap kite lòt 3 timoun mwen yo. Konnya, epi lè Ayisyen di konsa, lè yo vin retire m nan sal operasyon, yo mete m nan lòt gran sal, m wè Ayisyen, li di m pou m filme, m di filme nan ki sans m pral filme a? Li di m siyen, yo pral ban m planin, m di o, m pa menm gen yon mwa menm, sou lechann ap ban m planin, kòman w ap ban m planin, san absans de mari m w ap ban m planin, kòman w fè w ap ban m planin? Li di wi, madam, depi w isit, se konsa isit fonksyone, depi w fè pitit se rapid. Yo ban m yon planin 3 zan nan ponyèt mwen. Pandan yo banm planin nan 3 zan, men Ayisyen an te ple koun ta di se retire pou yo retire matris mwen. Mwen di non, m pa, m pa, ou pa ka di m pou m rete fè pitit paske ou pa mari m. Pou di m pou m rete fè pitit kounye a, men m pa dakò kon yo di pou yo banm planin, yo banm planin nan m asepte avè yo paske pòt fè, pòt bwa pa goumen a pòt fè. Konnya, mwen, tout sa yo fanmi m yo, m pran tout. Konnya lè m tande pitit ap rele, pitit ap rele, pitit ap rele, lè yo mete m nan gran sal, rele kote pitit, nada pitit, m pa wè pitit. Anojou fanmi m yo, fanmi m, ras mwen yo, anojou. Men konnya m gen on mwa, mwen pa janm tande pitit mwen, mwen pa janm wè pitit mwen. Konnya men m pran avoka, avoka te di m konsa m mèt rete, m mèt rete, m pa ka sipòte ankò, konnya men m gen on mwa, Konnya moun yo bloke m, m pa konn nimewo ayisyen, m pa konn nimewo moun lopital, m pa konnen fanmi m Facebook mwen yo, otorite ayisyen parèy mwen yo, se nou menm ki ka ede m nan ka sa, e nou menm ki ka ede m paske m pa ka, m pa ka di anyen, pòt bwa m ye, m pa ka goumen a pòt fè, ede m fanmi m yo, ede m.